Lonè tout moun e tout telespektatè epi oditè Radyo Tele Timoun. E mwen remèsye nou paske nou pral gade videyo sa a avèk mwen jodi a. Non pa mwen se Doktè Judith Blanc. Mwen etidye psikoloji. Donk jodi a m pral pale nou de yon sijè ki konsène sante mantal e patikilyèman psikoloji. Jodi a, kòm nou ka remake li, nan antouraj mwen e dèyè do mwen, nou nan Leyogàn, e nan zòn Darbòn. Nou pral rankontre yon fanmi, nou pral rankontre yon dyad, manman avèk timoun, ki pral rakonte nou kotidyen li pa rapò avèk yon twoub newodevlopmantal yo rele otism. Alò, sa k fè se n ap pale de sa jodi a, se paske le 2 avril ki sot pase a, nou te selebre, e se te jounen ke o nivo mondyal, yo te kenbe kòm jounen mondyal pou sansibilize sou zafè sa, sou zafè otism. E yo kenbe tout mwa davril la pou sansibilize sou li. Alò, kisa ki twoub sa? Kòman l manifeste? Nou ka di se yon twoub, anfèt, ke Asosyasyon Psikyat Ameriken, American Psychiatrical Association, rele trouble de communication. Trouble de communication, poukisa? Se paske, se pa paske timoun nan li defisyan, li gen yon bagay ki fè l pa ka pale, non. Se jis ke tout sa w konnen, tout konpòtman ki mache avèk kominikasyon, ki pou konekte l avèk moun, avèk antouraj li, ki pou pèmèt li reyaji nòmalman avèk antouraj li, ki pou pèmèt li reponn pa rapò a solisitasyon y ap fè l, ebyen, li gen difikilte. E twoub sa a, ke yo rele otis lan, li mache avèk yon pakèt bann lòt konsekans grav tou ki pral bay, ki ka bay timoun nan reta nan fason l ap devlope. Li gen dwa ba l pwoblèm nan zafè entèlijans li. Sa vle di pou kesyon mantal, jan mantal la ap devlope, li fè l pa ka aprann menm jan avèk tout timoun, li fè l pa ka konprann menm jan avèk tout timoun, li fè l pa ka aprann lekòl menm jan avèk tout timoun. E konsa tou, li pral ba l pwoblèm, li kapab, premye, youn nan premye pwoblèm yo remake, se sa yo rele reta langaj la. Langaj timoun nan pran tan pou l devlope. Dèfwa tou, li gen dwa gen pwoblèm o nivo psikomotè. Sa vle di, pou sa k gen rapò avèk jan, fason l ap itilize sans li, e fason l ap itilize, l ap deplase nan anviwònman an, ou wè gon bagay ki pa kòdyòm. Li pran tan pou l mache, li pran tan pou li, pou pafwa pou l reyaji tou emosyonèlman, li pa, emosyon li, lè pou l eksprime emosyon l, ou pa gen enpresyon ke li eksprime l menm jan avèk ou. Epi, men, youn nan bagay pou nou kenbe, se ke twoub sa, se pa sèlman tou defisit ke li okazyone. Sètadi, se pa sèlman an reta devlopman fizik ou langaj ke li bay timoun nan, men pafwa tou gen de lè yo konn remake moun ki gen pwoblèm otis la, li gen dwa sipè entèlijan, li gen dwa menm yon ti jeni, li gen yon trè bòn memwa, li pa gen, li gen de kapasite an desi de la nòm, sa vle di li ka parèt menm pi entèlijan ke lòt moun nan antouraj li, men kounye a se plis nan zafè kominikasyon an, nan fason ke li kominike avèk moun, ou pral genyen pou enkyete w. Alò, sa k fè nou chwazi pou nou koup dyad sa a, pou nou ilistre pwoblèm sa a jodi an, se pa rapò ke depi 3 zan, nou, pa rapò avèk rechèch ke nou te fè sou risk ki genyen, pa egzanp, lè yon manman viv tranblemanntè, ou dimwens nenpòt lòt gwo evènman malouk pandan ke l te ansent, e daprè rechèch ki fèt, dèfwa sa konn okazyone ke timoun nan ap viv avèk, vin devlope, pa devlope nòmalman. E byen ke ka sa ke nou pral wè a, nou pral wè se vrèman yon ka ki lou. Se yon ka ki lou, se yon ka ki konplike, e nou menm, nou menm daprè espesyalite nou, daprè evalyasyon ke nou fè, nou pale tou de otism. Men anfèt, paran an, yo pa menm fòseman konnen ke gon egzistans maladi sa a. Se plis, nou menm, antanke pwofesyonèl, nou wè ke gen de twoub k ap mache men dan la men kay ti pitit la, men pou paran an li menm, tout espesyalis li wè, paske se espesyalis nan domèn medikal, se de epilepsi sèlman yo pale, yo pa pale de otism nan. Alò, m pral envite nou swiv kisa sa vle di lè on timoun ann Ayiti, yon paran avèk yon timoun, gwo prizanchaj ki mande pou w ap swiv timoun nan chak semèn, ki mande espesyalis pwenti pou w ap swiv li. Nou pral wè kisa sa vle di lè on paran ayisyen. ap viv nan milye, nou te ka, bon, se pa milye riral, Leyogàn pa, nou pa nan milye riral la, men nou ka di nou nan milye sibirben, donk pa rapò avèk dekalaj ki genyen pa rapò avèk Pòtoprens, e kisa sa vle di tou, pa le fèt ke se yon pwoblèm de sante piblik, ke an Ayiti, nou poko genyen sa nan ajennda nou. Nan ajennda sante piblik, zafè otism nan, li pa pale ditou. Pa genyen fòmasyon, jiska tout enfòmasyon nou genyen, daprè ankèt nou, pa genyen fòmasyon pou pwofesyonèl nan domèn sante e sante mantal pou pran timoun sa yo an chaj. Donk, nou pral gade kisa sa vle di lè on timoun genyen tip de pwoblèm sa yo an Ayiti e ki konsekans sa genyen sou devlopman li. Alò, telespektatè avèk oditè, nou pral swiv ansanm kotidyen e sitiyasyon fanmi sa avèk ti pitit sa ki malerezman ap viv avèk, daprè sa nou wè, omwen 2 twoub ki lou e ki genyen de konsekans malouk sou devlopman l. W ap envite m antre lakay ou jodi a? Hum? M mèt chita? Hum! Alò, kòman w rele? W ap di non w pou zanmi telespektatè yo? Wi, se jan w wè m di w la, demen si Dye vle m prale ankò pou m kapab. Lendi se pou m wè doktè. Prèske chak jou, se manje lakay al bwè dlo lopital. Se manje lakay al bwè dlo lopital. Ah, paske chak jou nou lopital. Wi, lè e pa youn se lòt, lè e pa youn se lòt. Men m sonje kòmsi n te gen yon pedyat Petyonvil. Wi. Doktè, ok. Se li menm ou toujou wè? Non, e pa li menm. Ah, se kay doktè Dolette m te ale, paske nemoni an yo di mwen la yo vrèman okipe yo de sa. Ok. Lè w wè l touse l bay san. Ah wi. Epi l bay move sant tou. Ok, ok. An desanm lan l te ospitalize tou sa pou nemoni an. E kòmsi anyen menm. Ok. Tankou moun yo pwoblèm pou fini. Ya, men e m sonje kòmsi nou te pale de pwoblèm epilepsi, kòmsi li te konn tonbe tout bagay, li te gen konvilsyon. E kòman sa ap evolye? Kòman l evolye? Li te regenyen l ankò? Li toujou genyen. Nou e sou medikaman li ye. Depi medikaman an fini lè w poko achte l la, kriz la toujou pran l. Bon, kounye a la m wè malgre l ap pran medikaman an, le pli souvan e nan nwit, li gen dwa pantan nan dòmi kriz la pran l. Oh, kòmsi li konn pantan nan nwit epi kriz la pran l? Wi, nan nwit li gen dwa pran l nenpòt 3 a 4 fwa. Ok. Men nou pa gen yon nouvo tretman pou epilepsi an? Kòmsi kisa? Paske m sonje se te asid valproyik. Nou pa ka jwenn li vrèman difisil. Nou pa ka jwenn li kounye a se kabamazepin. Kabamazepin nan pi fasil. Nou jwenn li pi fasil, e li menm n ap pran kounye a la. M pa konnen se fòs li ki pa ase, mwen malgre sa li pran l nan nwit kriz la pran l. Men, e mentnan kounye a la pou, paske nou, m pa konn si w te remake, anplis de pwoblèm epilepsi kòmsi l ap gen konvilsyon an, men sa gen, kòmsi antan, jan l ap devlope antanke timoun, li mete l an reta. Men nou toujou poko wè ankenn espesyalis pou sa? Non. Non? Se kounye a l al nan terapi. Pandan mwa janvye a, mwen te al nan maryaj Pòtoprens epi kounye a la, nemoni an vin aji sou li fò. Kounye a n te kouri, li bay yon pakèt san, nou kouri lopital avè l Dèlma 31. Epi lè m rive, kounye a yo fin ba l swen, aprè yo di mwen fòk li ta al lekòl. M di men jan l ye a m pa ka al lekòl. Yo te refere m Taba, kay Jèmèn. E nan do Peti Frè Zesè. Kounye a lè m ale, Jèmèn di m bon, se Leyogàn mwen sòti, trajè ap twò di pou mwen. Li refere m Gresye, lè m rive Gresye, Respire Ayiti. Kounye a yo di mwen yo refere m Nepli pou lekòl la, men chak jedi m al nan terapi nan Respire Ayiti. Kounye a. Men ki terapi menm? Bon, m pa, m jis. Non, ou pa konn la? Yo pa di w, yo pa ba w yon dyagnostik avan yo fè terapi avè l la, gon dyagnostik yo ba ou, pa vre? Non, yo pa. Yo pa di w anyen? Non. Epi yo fè terapi, men fò w ta konnen poukisa y ap fè terapi a. Non, yo di m pou l ka, pou ede l mache, men depi lè nou nan terapi an, epi li wè li kòmanse ap mache. Wi. Kounye a la, dam ki responsab pati terapi a, li pa ayisyèn. Se amerikèn li ye. Kounye a li te di m yo wè, yo jije fòk li ta vwayaje. Paske aparèy y ap bezwen pou l ta pran swen ki te ka plis ede l. Lè l ap mache, pye a pa twò nòmal. Li pa nòmal. Kounye a la, li di m yo pa gen aparèy la isi, li t ap enpòtan si m te ka vwayaje avè l. M di bon, e pa konsa, paske m pa ka ret. Vwayaje konsa. Se vre, mwen ka ale, papa l ka ale, men li menm m pa ka ale avè l konsa. Kounye a li te ban m yon lèt pou m al anbasad la. Mwen ale, lè m rive, konsil la ban mwen yon lèt ankò pote ba li. Li di m, li ban mwen, li m gen tout la. Pou m pote ba blan, epi pou l kapab tounen ban mwen l pote ba li ankò. Men lè m pote l ba li, li te di m sa difisil paske li pa gen lopital lòt bò a, paske gen yon pakèt enfòmasyon yo mande, li menm pou l ta ba yo, men yo pa gen, si l te gen lopital lòt bò a, li di sa pa t ap pwoblèm. Men li pa gen lopital kounye a, e rechèch l ap fè, li di m l ap pran chans ou, men li pa ban m garanti. Se yon bagay k ap mache. Paske li pa gen lopital li menm, li pa. Ok. M toujou ale nan terapi a, jis m rete, m vin. Ok, donk sa vle di, si m konprann byen, m gen enpresyon ke se petèt fizyoterapet ke l ap wè la. Wi, wi. Ok, donk li jwenn terapi kounye a pou kesyon fizik la, ou konprann, ki ka ede l mache, e antouka pou laj li. Men gen lòt bagay li bezwen, petèt ke. Wi, e sa k fè dam nan di m ta plis renmen pou m vwayaje avè l, gen lòt bagay m te ka jwenn, men li menm isi yo pa an mezi pou yo ta. Ya. Paske pa egzanp, lekòl la, m sonje nou te di m ke se lè, m sonje dènye fwa n te pale, nou te di ke se lè li, nou ta renmen l pi gran, se lè sa n ap mete l lekòl, gen de, lè l pale, mache, epi kisa ankò? Paske m sonje dènyè fwa nou te wè, pa egzanp, li potko, li te gen daypè toujou. Wi, li gen toujou. Li toujou gen daypè. E mache a l kòmanse fè ti mache, men li pa pale. Men, kounyela, kòmsi nou panse li poko prè pou lekòl toujou? Se pa nou panse, lekòl la ki pa fasil. Kote mwen ale avè l nan Respire Haïti a gen lekòl, men yo di m li twò lwen pou mwen pou m ap fè monte desann chak jou a. Yo voye m yon kote k rele Nepli ki pi pre m. Nepli a pa gen plas. Yo di m eta lòt ane l ap kapab, si Dye vle l ap kapab gen yon plas. Ya. Paske w konnen, se toutotan li izole konsa, se plis an reta, wi, Wi, mwen konnen sa. Se toutotan li jwenn timoun, y ap stimile l. Ou pa wè kan l kòmanse al nan terapi pou pye epi li kòmanse ap fè pa. Donk se plis ou mete l nan yon anviwònman kote y ap fè l aprann, pi bon pou li. Se pi bon pou li. Donk, kounye a lekòl la, se petèt lekòl la ki pi gwo moso a pou nou kòmanse reflechi avè li. Wi. Joanne? Men, Shirley. Shirley. Oh, m genlè reveye w nan dòmi. M reveye w nan dòmi, Shirley? Hein? Ou pa tande si. Ah, ok. Merci beaucoup. M kontan. Finalman, ou fon ti gade m. Finalman, ou fon ti gade m. Hello, Shirley. Hello, Shirley. Coucou. Ou sonje m? Ah, dòmi an t nan zye w konsa. Si l pa t gen dòmi. Ah, si l pa t gen dòmi, li t ap pale avèk mwen. Li menm lè l pa t ap pale, li t ap fè jès la. Ou t ap pale avè l. Men dòmi an, dòmi an pran la, li ale. Ok. Nan, nou vini nan lè dòmi w? Wè menm bo l pa bo. Jan konsa. Wi, li t ap bo. Ok. Se te kanmenm bo. Li pa bezwen te rekonèt ou la. Pou li bo. Ou pa ka fin gen kontwòl li vre, paske chak jou. Wi, jisteman, se sa. Ti mache. Ke Jil pral kouche. Waw, dòmi ak nan zye w konsa. Dòmi ak nan zye w konsa. Dòmi ak nan zye w konsa. Vini non, vini. Ann al moute moto. Ann al sou moto. Ann al moute moto. Li genlè wè zye l. Depi wè l ap brile zye l. Ah, ok. Si l pa t ap kriye la. Vini. Vini, vini. Alò, pa, jan timoun renmen kamera? Non, ou konnen li gen konprann li pa gen. Wi, ok. Petèt se premyè fwa li kamera. Tout bagay sa yo, yo lou, yo lou pou timoun. Mete l atè nan lakou a. Desann. Mache, al jwenn. Al monte machin. Ale, ale. Ann al monte machin, ann ale. Vini, vini. Oh, w ap kale vant madanm. Vini non. Ann ale, ann al monte machin, ann ale. Vini, vini. Ann vini. Digi. Li toujou poko di manman, papa. Ah, ok. Men ki lòt mo li di ankò? Kèk mo li di ou pa. Ou pa konprann? Ou pa twò konprann? Ou pa twò konprann, sèl mo. Ya. Joanne? E lè l vle l fè yon bagay. Lè l pa vle, lè l pa fè. Vini, vini. Vini non. Men èske dèfwa lè l ap mache l konn tonbe? Non, pa konn. Ah, ok. Tèlman, tèlman kafou tou, depi l pa asire l, li p ap fè. Li p ap fè la, depi l pa wè kote l prale, l ap gentan rive la. Definitivman, genlè dòmi an vrèman twòp pou li. Pa vre, Shirley? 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 Gade kòman l ap gade. Nou bezwen l. Men apre lòt wi, nou pa bezwen l. Wi, ou wè kòman l fè? Ok, m pa prale, ban m manmi la. Kòm, se kriye l kriye konsa oubyen se pale l pale konsa? Kriye. Men èske lè l kriye dlo sot nan zye l? Wi. Ah, ok. Paske la dlo pa sot nan zye l. Lè l sou kriye mètdam li pa. Non, gen de tip, gen plizyè kriye. Gon kriye dlo sot nan zye, epi gon kriye. Li mèt fè jounen an dlo pa soti. Oh, ok. Li mèt fè jounen l ap kriye dlo pa sot nan zye l. Donk sa son, ou vle di m sa son kriye mètdam ki pa natirèl. Non. Ok, ou fini tande manmi. Waw! Ala bèl. Ala bèl. Ah, bon, anfen. Tande? Koukou. Vin eksplike m, vin eksplike m, vin eksplike m siy w ap fè a. Yeah. Oh, ebyen sa vle di li gentan pa gen dòmi la ankò. Ok, li reveye ankò. Digi! Digi! Wi, li kopye plizyè moun, mwen menm mwen jwenn li. M ap pote sirèt la ba w pou w jwe ak Digi, tande. Jwe avè l non. Jwe avè l kado, ou pa bezwen. Ebyen w ap jwe tou? Ebyen jwe non, jwe non tout ap manje pou mwen. Te gen bonbon towo avè l. Lonje l bay Digi. Vin al kouche. Vin al kouche. Ye la? Wi. Kounye a l wè w wi. Non, li pa sou mwen. Ou sou mwen? Ale, al jwenn li. Al jwenn li. Ale non. Hey! Al jwenn li. Bon. Wi, Nathalie, èske ou ka rakonte nou kontèks nesans Sherley, sètadi gwosès la, kòman gwosès la te pase, e kòman tou lè li ou vin ap fè l, kòman sa te dewoule? Lè mwen te an gwosès, m te rale 5 mwa trè byen. Aprè sa, sizyèm mwa a, mwen te vin gen yon doulè tèt lè mwen te al konsilte medsen mwen. Li te di m li fò li wè l nesesè pou ke l ta kenbe m lopital la. Epi lè l t al fè m yon sonografi, li di l wè matris mwen te ouvri. Si m te rete lakay mwen toujou, m t ap sèlman wè san vide sou mwen, timoun nan pèdi. Kounye a l te di m, bon, nan peyi nou ye a, si te nan lòt peyi, ou te ka pran timoun nan sou 6 mwa, men nan peyi nou ye a, li enposib. Kounye a li te mete m kouche, li ban m medikaman pou m kapab gen doulè. M fè tout jounen an, tout nwit lan konsa, m pa t santi doulè, epi aprè, nan demen si Dye ve, li di l pa ka konprann. M ta sipoze gentan gen doulè pou timoun nan tonbe. Lè l al fè m yon lòt sonografi ankò, l wè matris la fèmen. Tandiske li pa t ban m medikaman pou matris fèmen. Li di m bon, li pa ka konprann sa, mwen, bon, si m bezwen timoun nan kounye a, mwen menm rès 3 mwa e pou m fè l san ke m pa fè efò, e pa fè efò, gen anpil efò m pa dwe fè. M te koute li, epi sou 9 mwa m te akouche nòmal. Aprè sa, se pandan aprè 3 jou bebe, m fin akouche, mwen ale lakay mwen aprè 3 jou, epi m wè timoun nan gen yon kriz. Men m pa konprann, m jis, m panse sote l te sote. Se aprè kèlke jou m al lopital, e lè y ap di m se kriz anojou, m monte desann lopital, m poko ka jwenn okenn solisyon. Ok. Èske w ka raple nou nan ki ane tout bagay sa yo te fèt? Mwen akouche jwen 2010, m te gen pwoblèm nan fevriye 2010. Ah, dakò. Donk, si m konprann byen, tout tranblemanntè 12 janvye 2010 yo, ou te ansent. E ou sonje konbyen mwa ou te genyen? M te gen 5 mwa. Ok. Ou te gen 5 mwa. E donk, lè tranblemanntè la, èske ou sonje tou ki, bon, natirèlman, ou pa bezwen antre nan twòp detay, ki jan w te viv sa, men èske pandan tranblemanntè la, akoz de katastwòf ki te fèt 12 janvye 2010 lan, èske te genyen evènman, kèk evènman malouk ki te rive nan antouraj ou oubyen nan fanmi w lè sa, pandan ke w te ansent, Sherley? Wi, paske premyèman nan kay kote m te a, mi kote m te kouche m ap dòmi an, mi an te tonbe nèt. Men Dye mèsi e deyò l te tonbe, l pa t tonbe anndan. Si l te tonbe anndan, mwen pa t ap la. E lè m leve, epi m gade m wè m ap gade lari, tandiske anndan kay m te kouche. Men m leve m pa sote anyen. Lè m sòti deyò, m vin ap wè moun ki blese, m tande moun mwen rekonèt m pa wè yo mouri. Epi sa te vrèman ban m pwoblèm. Donk, kisa w vle di lè w di ke sa te vrèman ba w pwoblèm, e kòmsi evènman moun ki te mouri, moun ki te blese, kòmsi kijan w te santi w, ki santiman an reyalite ke w te viv nan moman sa pandan ke w te ansent Sherley? Bon, nan moman an, m pa t pase yon bon moman paske genyen moun ki te mouri ki te vrèman pwòch mwen, m te alèz avè yo, genyen nan lendi m t ap pale avè yo, epi nan madi maten, m te pale avè yo tou sa, epi nan aprè midi, evènman vin pase. Aprè nan mèkredi, lè m vin parèt kote kay yo te ye, li kraze, byenke lè yo aprann moun sa yo mouri, pa t kite m wè yo, men mwen menm sa pa t fè m byen, m te santi m pa t byen ditou. Bon, m pa konnen si se tout bagay sa yo ki vin mete Sherley nan jan de sitiyasyon sa yo, men sa pa t fè m byen. Sa vle di kote m te ap swiv premyè fwa a, lopital la te kraze, kay doktè Merizier. Lopital la te kraze kounye a aprè tranbleman de tè a m vin ap swiv kot kiben yo ye a. Avan m akouche, yo gentan ale. Men se yo menm, se kote yo mwen te ye lè ke 6 mwa mwen te gen pwoblèm, yo te di m fè rès 3 mwa a pa fè efò a. Aprè men m pa t gentan akouche nan men yo te gentan ale, se nan San Fwontyè m te akouche. Ok. Donk, aprè ke ou te gen tèt fè mal, epi yo te di w pou rete kouche, pou pa fè twòp efò, èske kòmsi nan tèt pa w, nan lespri w, ou te santi ke te gen yon risk pou gwosès la, kòmsi èske li te fasil pou ou pou te swiv rekòmandasyon sa yo? Bon, li pa t osi fasil, men mwen te fè tout sa m kapab pou m te kapab swiv yo. Paske lè doktè a te arive di m sa, bon, sa te vrèman ebranle m paske m pa t atann a yon bagay konsa. M jis santi tèt mwen ap fè m mal. M te ale, epi, men nan aswè m te ale, e te nan vandredi, m santi tèt mwen ap fè m mal la. Lè m al kote l, m pa jwenn li, m rele l, li di yon lòt medsen, men tèl medikaman pou yo ban mwen nan samdi pou m tounen kote l. M fin bwè li, m dòmi byen, m leve samdi, m pa santi doulè. Men m pa rete gade sou sa, m ale kanmenm, epi lè m rive l di m sa, m pa t atann ak sa. Sa pa t fè m byen, m fin marye, premye timoun mwen m ansent, epi kounye a la pou se konsa sa vin pase. M te jis rive yon moman pandan m te sou kabann nan, m t ap kriye, aprè m di Bondye ke volonte w fèt, paske si m fin marye, ou ban m yon timoun epi se konsa pou sa vin pase, ke volonte w fèt. Epi Bondye, volonte Bondye te fèt vre jan ke li menm li te vle l la, epi nan demen maten, doktè a te di mwen sa l te panse a e pa sa. M te di tout glwa pou Bondye, epi aprè sa, m swiv tout sa l te di m nan pandan 3 mwa, m pa fè efò yo, ebyen, jiskaske m te vin akouche. Ok. E kounye a la menm nan, lè finalman ou wè, ou swiv tout rekòmandasyon yo, ou konprann, donk ou vin reprann yon lòt fòs, ou vin gen espwa, epi finalman, ou arive akouche l. Paske l te nòmal. Depi yo pa nòmal, yo kenbe yo. Men lè li te nòmal, yo voye m lakay mwen. Epi sou 3 jou, pandan m fin fè twalèt li, epi m mete l kouche. Ou di m ke te gen yon bwi ki te fèt, li te sote. Non, mwen panse se kèk bwi ki fèt li sote, paske jan m wè l pantan, m panse e sote l sote, se mwen ki te panse l konsa. Epi se aprè y ap di m non, se pa sote, lòt moun ap di m lè sa m te dwe chire rad sou li, men m pa t konnen, m jis m wè l pantan. Se konsa m te wè l, e aprè nan moute desann lopital, li kontinye konsa moute desann, lè li a m ap vin aprann se kriz, men mwen pa t konnen. Oh, ok. Èske kounye a ou ka dekri nou ki tip de, kòman kriz sa yo te kòmanse, epi jiske lajounen jodi? Paske daprè sa m konprann, kriz, li gen, li kòmanse fè yon seri de kriz apati de 3 jou. Epi, kòman, depi 3 jou a no jou kounye a, e kòman sa ap dewoule? Bon, lè ke l te fèt pran l nan sou 3 jou a, li pa t pran l twò fò. Men lè m al lopital, epi malgre l ap pran medikaman, ospitalize, tou sa, e kòmsi se ogmante l ap ogmante. Men aprè, mwen te vin al kay doktè Pierre Louis Pétion-Ville, li gen medikaman asid valpwoyik l ap pran, kriz la diminye a no jou. Malgre l pa sou menm trètman an, li pa jan l te konn pran l lan. Answit, m te fè yon elektwosefalogram lè l te gen 3 mwa. Aprè sa, lè l genyen 4, 3 zan, m vin refè l ankò, yo di m li vrèman amelyore pa rapò a sa lè l te gen 3 zan. Sa vle di gen yon chanjman ki fèt kanmenm, vi avèk medikaman l ap pran. Jan kriz la te konn ap maltrete l la, l pa maltrete l konsa, men l toujou pran l. Ok. Men kòman yo di w kriz sa rele? Epilepsi. Se sa yo di m. Ok. Donk, paske jiskaprezan se doktè, se medsen sèlman ou wè avèk Sherley, avèk pitit la, ou pa wè lòt tip de espesyalis? Non. Se, mwen pa wè lòt. Ok, donk yo tou senpleman di w ke se epilepsi ke l fè. Wi. Ok, kounyela, e jounen jodi an, li pral gen 6 an, pa vre? E depi 3 jou, l ap fè kriz. Men, e anplis de kriz sa yo ke ou di l ap fè depi 3 jou an, ki lòt sentòm, ki lòt difikilte ke ou remake lakay Sherley? Bon, mwen pa konnen si se menm kriz la toujou ki vin pwodui lòt pwoblèm sa yo. Vire tounen l gon pwoblèm diferan. L gon grip la ki gen 6 mwa avè l. Malgre l ospitalize 2 fwa deja, okenn chanjman, kounye a l vin devlope se yon nemoni. Nemoni sa a kounye a la se li menm k ap fè raj. E kòmsi kriz la li menm toujou la, men nemoni an li menm li vin plis repete. Paske lè w wè l touse l bay move sant, dèfwa l bay san. Vire tounen, ou gen dwa wè l byen pwòp la, epi kou w wè l pran l la, se kouri lopital, kouri lopital. Prèske chak jou gon bagay diferan. Ok. Wi, men kounyela, donk la w ap pale de kesyon sante fizik e pitit la. Men kounye a, nan sa k gen a wè avèk sante, sante nan lespri, nan fason ke l devlope antanke timoun kounye a. Èske w ka rakonte nou ki sa w remake de patikilye lakay li pa rapò avèk lòt timoun nan anviwònman li? Èske w wè l devlope nòmalman? Èske, kisa ki diferan ou kisa ki, vwala, rakonte nou kisa w panse de fason ke l ap devlope antanke timoun e sitou on timoun ki genyen 5 an edmi, ki pral genyen 6 an talè konsa. Bon, natirèlman, vi avèk lòt timoun nan antouraj yo, m wè l pa devlope paske nan laj li ye la, li ta dwe ane a la, nan ane sa li ta dwe ap gradye, men li poko janm ka al lekòl toujou. M pa wè, li pa devlope. Pou mwen menm li pa devlope paske lè m ap gade lòt timoun sa k pi piti pase l, sa li menm timoun avè yo, m wè e pa menm bagay, li menm pa l la diferan. Li pa devlope ditou pou mwen. Ok, li pa devlope, men èske w ka ba nou, paske la nou wè trè byen ke fizikman nou konnen ke nan o nivo fizik, medikal, e ke doktè e pedyat wè ke li genyen pwoblèm epilepsi. Men lè w pale de devlopman, kisa ou remake di dirèkteman, espesyalman ki fè w panse ke li pa devlope? Apa di fèt ke w di li poko al lekòl jiska prezan, li gen 6 an li poko al lekòl, men kisa w wè genyen kay lòt timoun e ki fè w panse ke men kòman pou l te, men kisa pou l te, men nan ki nivo pou l te ye jounen jodi an pou ke w te di ke l devlope nòmal pou laj li? De kisa w ap pale ojis? Bon, lòt timoun yo, m ap gade lòt timoun ki pi piti pase l oubyen ki nan menm laj avè li. Timoun yo mache nòmalman, yo pale. Si timoun nan bezwen yon bagay, li kapab di l, li menm li kapab fè l. Men nan laj li ta dwe fè sa yo, men li pa ka fè yo. Bon, alapèn gon mwa la depi l ka fè ti leve pye li, byenke l poko twò alèz, apèn gon mwa, men e pa konsa sa ta dwe ye pou laj li. Gen yon pakèt bagay li ta dwe fè, pa egzanp, mache, pale, tankou gen dwa la, ou di Shirley al pran tèl bagay pou mwen. Pou laj li, li ta dwe kapab, men li pa kapab. Se rezon sa k fè m di l pa devlope. Ok, donk si m konprann byen, pa egzanp, pou 5 an edmi, li pral gen 6 an, e donk nòmalman li te sipoze gentan ka, bon, 5 an edmi, donk timoun sa yo mache lontan. Ou konprann? Paske nòmalman depi bò 7 mwa, pi bonè 7 mwa, 8 mwa, e pi ta pafwa se 2 zan. Men èske pa egzanp, lè l te nan laj sa yo, èske w pa t konn wè l te konn fè jès sa yo kòmsi pou l ap leve mache, pou l eseye mache pou kont li? Non, li pa t konn fè yo. Menm rale l pa t rale. Depi w mete l chita la, kote l chita ye la l rete, ou k pou leve l. Ok, kounye a n ap rive nan sa yo rele pale. E ou konnen pale an tou, pa egzanp, depi bò dènye ane an, timoun nan kòmanse ka fè, kòmanse ka di manman, ou konprann gen de grenn mo l ka kòmanse ap teke, e 18 mwa, li ka kòmanse ap asosye de grenn mo. E epi, pa egzanp, 3 zan, ou konprann a 3 zan, e fò timoun nan ta ka kòmanse ap fè fraz. E kòman sa ye bò kote Sherley? Bon, se toujou menm jan pou pa mache a, m pa wè l bon bò kote l paske li pa pale, li gen dwa rete la si l bezwen yon bagay, li pa ka di w men sa l bezwen, e nan laj li l ta dwe di w men tèl bagay li bezwen, oubyen men sa l pa bezwen, men nan laj li l pa kapab. Dèfwa ou gen dwa ba l manje a e pa li l bezwen, men l pa ka di w sa, ou wè l ap fè mèsi, pa bay ou menm ki gitan konprann, w a ba l yon lòt bagay, w ap wè l manje l, men li menm li pa ka di w men sa l bezwen an. De menm pou ji, li gen dwa swaf la, bibon, ou ba l ji an, si e pa li l bezwen, l ap kriye, ou menm w ap ba li dlo, jis ou vin jwenn sa l bezwen an, men li menm li pa kapab detèmine kisa l bezwen, men nan laj li l ta dwe fè sa. Wi, men kounye a, èske pa rapò avèk ti pwoblèm sa yo ke w wè l genyen, pa rapò avèk kesyon devlopman an, e donk pale, mache, ou wè l pa fè yo, menm jan a tout timoun, èske sa rive w deja, pa egzanp, swa ou menm, nou menm paran, oubyen espesyalis ke nou wè yo, èske yo te deside fè, pa egzanp, teste pou yo wè si l tande nòmalman? Èske yo verifye pou kesyon mache a, èske kòmsi pa gen yon pwoblèm fizik ki koz li pa ka mache nòmalman, menm jan ak tout timoun? Èske sa k fè l pa pale, se pa paske li gen yon defisyans fizik, menm jan avèk moun ki sou myè yo? Èske tès sa yo, tout tès sa yo ki enpòtan pou konnen kapasite pitit ou, èske yo te fè yo pou li? Wi, anpil lopital mwen ale, yo toujou ap teste wè si l tande, ni si l wè, yo toujou fè l. Men sof ke gen anpil medsen ki di mwen, l ap mache, l ap pale, men se kriz la k mete yon reta lakay li. Pa etone si m wè yon timoun ki gen, yon timoun mache pale nan 1 an, li pa etone l pral fè l nan 2, 3 zan, men l ap fè l kanmenm. Menm ke l pran anpil tan, men l ap fè l kanmenm. E sa yo di m anpil medsen, e sa yo toujou di m. Rapò li avèk nou, relasyon l gen avèk nou, reyaksyon l konn gen avèk nou. Bon, tankou gen mwen menm si m pa la, lè m vini li fè m santi m te manke l. Li gen bon konprann nan sans sa, kòmsi lè l pa wè papa l, lè papa a vini, gen manman mwen, li konnen l trè byen, lè manman m pa t la, lè l vini, l konnen. Kòmsi l pa ka di, an m pa wè entèl, men ou santi lè ou vin parèt, ou te manke l. Nan sans sa, li gen bon konprann, li konprann sa byen, lè l pa wè ou avèk lè l wè ou, kòmsi l pa ka di w, m pa t wè w non kote w te ye, men ou santi jan ke li vini sou ou, jan l ap gade w, l ap gade w, li manyen w, li bo w, li pa ka pale, men jan l fè a, ou santi ou te manke l. Èske pa egzanp, ok, donk, daprè sa m konprann, kòmsi li atache, li atache avèk moun, li arive atache avèk ou, pa vre? Li arive atache avèk papa l, avèk lòt moun, men pou timoun? Bon, timoun menm, li gen dwa rete la, l jwenn, li wè timoun yo, li jwe, l kontan, men konsa tou, li gen dwa wè timoun yo la, e kòmsi pa t gen moun la, e kòmsi yo pa t egziste pou li. E kisa w antann pa kòmsi yo pa t egziste pou li? Kisa k rive nan moman sa? Bon, lè konsa timoun nan la, li pa wè yo menm, afè pa l l ap fè, timoun nan mèt jwe, li pa sou jwe avèk timoun. Men dèfwa lè l wè timoun nan tou l kontan, ou gen dwa wè timoun nan ap jwe, l ap gade, lè timoun nan ap mache, lè l pa t ko ka fè ti pa sa yo, lè timoun nan ap mache, ou wè l ta vle leve pye l tou, l ap gade tout jan timoun nan fè pou l ta fè tou. Ou di m li kontan. E donk, kijan kontantman an ka manifeste, pa egzanp? Ou gen dwa wè l ap ri, l ap ri, epi ou santi l nan yon anbyans, men dèfwa timoun yo gen dwa la tou l pa okipe yo, timoun yo ap jwe pa pou li sa. Wi, jisteman, e timoun nan ap jwe, e pa pou li sa, li menm tou, e li ok, ou pale m de kontantman, epi timoun k ap jwe, dèfwa e pa pou li sa. Men kounye a li menm, kòman jwèt Sherley ye? Ki tip de, èske ou wè, e paske talè ou sot pale m de lòt bagay, kesyon pale, kesyon mache, men pou fason ke li jwe, èske pou ou, ou panse ke li jwe menm jan avèk tout timoun, oubyen li jwe jwèt li yo diferamman, e kòman li konpòte l nan anviwònman ki gen jwèt, ki jan jwèt yo ye? Bon, mwen menm, gen anpil jwèt m wè l ap fè, m pa wè lòt timoun ap fè yo. Se kòmsi jwèt sa yo se li menm, se pou li sèlman yo ye. Paske m pa wè lòt timoun ap fè yo. Men, pandan kèlke mwa la, m wè l plizoumwen gen dwa l ap fè kèk bagay ou konn wè yon timoun. Ou konn wè timoun nan ap fè l, ou wè l gen dwa rete la, l ri oubyen li manyen sa, li ri, l bagay, men l pa t konn fè l. Men oparavan, e kòmsi gen de jwèt l ap fè, m pa ka konprann kote yo sòti, m pa konnen, paske m pa konn wè lòt timoun ap fè yo. Èske ou ka ban m yon egzanp de jwèt ou di ou pa konnen, ou pa konn kote l sòti? Sa k fè w panse ou pa, sa k fè w di ke ou pa konn kibò l sòti? Kisa l genyen de patikilye, de espesyal ki fè w panse sa? Bon, dèfwa gen de bwi l ap fè, m pa konn wè timoun ap fè yo. Gen de bwi, gen de mouvman l ap fè, l gen dwa rete la, ou wè l rete l frape tèt li, bow, bow, oubyen ou menm si ou devan l lan la, l frape w byen fò, oubyen l ap fè de bwi, m pa ka konprann yo, m pa konn wè timoun ap fè yo. Li konn frape tèt li tou? Men ki, èske ou ka, nan kisa pa egzanp, li frape tèt li a men l oubyen se nan mi l frape tèt li oubyen se ki jan, eksplike m, ban m yon egzanp yon lè li frape tèt li, kòman sa te pase? A men l, li gen dwa pran men l la, l ap bobo nan tèt li malgre ou kenbe l, ou di l non, depi ou fè sa ou vire kite l la, l chita byen fò nan tèt li, l ap bay tèt li gwo kou. Men jiska prezan li poko fè sa nan, li pa fè l avèk yon objè patikilye, se jis a men l li fè sa. Wi, a men l li fè sa. M jis, m konn plede ap siveye l tou, m pa kite l pou kont li. M toujou ap siveye l de prè, m pa kite l pou kont li. Bon, petèt li te gen dwa ka vle fè l lòt kote, men m pa, jan mwen kontwole li, li pa gen dwa pa gen chans sa pou l ta fè l. Donk ou di ou toujou ap siveye l, ou pa kite l pou kont li. E donk, si m konprann byen, e lè l al lekòl tou, ou siveye l oubyen? Non, li pa al lekòl. Li pa ale lekòl. Donk, kòman w fè siveye l alò? Kòman, kote w jwenn tan sa pou siveye l? Wi, mwen, bon, nan jan l ye a, li mande anpil siveyans, paske l pa yon timoun ki nòmal menm jan ak tout lòt timoun. E menm ke m ta vire, mwen pa kite l nan men nenpòt moun. Mwen toujou kite l nan men manman m ki konprann li. Dayè depi yon moun pa abitye avè l, m pa kite l nan men moun nan, paske jan l ye a, l vin parèt yon timoun ki difisil. Paske l pa ka di w men sa l bezwen, si w al kite l nan men nenpòt moun, bon, li ka soufri anpil, swa pou manje, pou bwè, fòk se moun ki konprann li. Paske lè m sòti m kite l nan men manman m, e kòmsi mwen menm mwen te la, paske manman m konprann li. Mwen, manman m toujou ap siveye l tou nan sans paske yo toujou di m moun ki fè kriz yo frajil anpil. A nenpòt moman malè kapab rive yo. Sa vle di m ba li anpil siveyans jis pou l pa gen anyen ki rive l anplis jan l ye a. Ou ka di m poukisa k fè w pa mete l lekòl? Bon, e pa mwen ki ta renmen pa mete l lekòl. M t al enskri l yon lekòl, yo di m konsa, fòk li mache oubyen l pa ale, fò l fè youn nan de sa yo. Men jan l ye pa mache pa ale, yo p ap ka pran l. Aprè sa, m te ale Taba kay Jèmèn. Jèmèn di m trajè a ap twò di pou mwen paske yo pa kenbe timoun yo lakay yo. Se chak jou pou w al pran l, pou w al chèche l. E sa k fè l pa kenbe l. Aprè sa, l te voye m nan Respire Ayiti. Respire Ayiti menm voye m Nepli. Nepli pa gen plas pou li. Se sa k fè l pa al lekòl, men pa mwen ki pa ta renmen mete l lekòl. Donk, si m konprann byen, ou di m ke Sherley pa al lekòl, e ou siveye l anpil, donk li rete tout jounen lakay la. Se ou menm ki la k ap siveye l tout jounen tou? Wi, lè mwen pa la, se manman m mwen kite avè l. Ok. Men èske w arive fè aktivite pwofesyonèl ou nòmalman jan pou ta fè l? Bon, m pa fè l jan pou m ta fè l, men mwen fè, bon, kanmenm mwen òganize m. Pa jan pou m ta fè l, paske ou konnen vi avèk jan l ye a, si manman m li menm pa la pou ta kontwole l pou mwen, mwen m oblije rete. Ok, donk si m konprann byen, ou arive fè, ou gen, ou arive al travay san pwoblèm, ou al fè ti degaje san pwoblèm pandan ke w genyen l? Wi, mwen fè biznis. Ok, dakò. Ok, kounye a, Nathalie, èske ou kapab di nou, depi 5 an edmi ke ou gen sèl grenn pitit la ke Bondye ba ou, epi ou se yon jèn moun, ou te fèk marye lè w fè pitit la, epi bon, il se trouve que gon on aza ki fè ke li pa devlope jan pou l ta devlope e ou fè kont monte desann jiskaprezan. Bon, se tou piti, avan li pa t mache ditou, men kounye a l kòmanse ap fè ti pa. E men pou kesyon pale an, se li di manman, papa, men pou fraz li pa di yo. Èske kounye a ou ka di nou ki souwè w, kisa w swete, kisa w ta, vwala, kisa w ta swete ki pou ta fèt nan lavi ou avèk pitit la, e kisa k t ap bon pou ou? Èske w ka di nou sa? Kisa w vle, kisa w swete? Bon, sa m swete, m swete pou m ta wè l menm jan ak tout lòt timoun. Paske li se yon timoun menm jan ak tout lòt timoun, m wè yo gen pye, yo mache, yo gen bouch, yo pale. Li menm tou, m ta vle. Omwen m te ka pèdi espwa e si m te wè l, li te gen yon andikap, li pa t gen pye, li pa t gen men, oudimwens bouch li pa t fonn. Men m wè jan tout lòt timoun yo ye, li menm se konsa li ye. Se youn nan rezon mwen menm m ta toujou renmen wè menm jan tout lòt timoun yo, tout sa lòt timoun yo fè a, m ta renmen wè l fè l tou. E youn nan rezon mwen te ale nan respire, epi lè yo te ban m konsèy pou m ta vwayaje avè li, epi m te al ranpli fòm, m pa t neglije, epi bon, lè m rive, elas, yo, vi avèk, kòman m te ka di sa? Malgre jan m te panse l la e pa konsa, e moun ki te, blan ki te ban mwen papye a tou pou m te ale anbasad la, li menm jan l te panse l la e pa t konsa tou, bon, li vin parèt yon ti pe difisil, bon. M pa konnen kòman, bon, m jis rete tankou sou Egzòd 14 vèsè 14 mwen, m ap tann. W ap tann kounya. Men kisa w ap tann? Èske se Bondye w ap tann? Èske se Leta w ap tann? Kisa w ap tann? Bon, m ap tann Bondye paske Leta, mwen pa gen yon kontak avè yo vre, jis paske dat m ap monte desann lopital, m pa neglije, m lopital agoch adwat, tout kote yo di m mwen toujou prale, se solisyon m ap chèche. Men, se sa k fè blan li menm te vle, li di bon depi m ta rive aletranje avè li, m ap kapab jwenn yon souf, kòman, e kòmsi si m depanse pou granmesi, ap depanse moute desann, moute desann, ou pa jwenn yon rezilta vre nan jan w ta bezwen l lan. Li menm, vi avèk tout kesyon li te konn poze mwen depi o kòmansman, kòman mwen te konn ap bay ak timoun nan pou jis kounyela lè m pale avè l, ebyen youn nan rezon, e sa k te pouse l di mwen si li te, li ka ban m yon lèt pou m ale anbasad la jis pou m te kapab benefisye yon viza pou li, e pou m te ka vwayaje avè l kòm mwen menm, mwen gen viza, papa l gen viza, pou m te ka vwayaje avè li, petèt nou te kapab jwenn yon solisyon. Epi lè mwen rive, bon, jan l te konprann li, e pa konsa, e gon pakèt egzijans yo fè li, bon, sa pa rive mache. Kounye a m ap tann Bondye. Ok. E si m konprann byen, jiskaprezan tout kote w pase yo, e pa gen moun ki janm eseye di w, ki di w, anplis de epilepsi an, men li posib ke gen yon lòt, yon lòt twoub e nan devlopman li ki petèt mache avèk epilepsi an ki fè tou li gen plis reta, ou poko janm jwenn moun espesyalis pale w de twoub yo rele otist. Non, mwen poko jwenn sa non. Ou pran men l, ou pran men l tou. Zanmi oditè e Radyo Timoun e ak telespektatè Tele Timoun, nou sot swiv kotidyen sitiyasyon yon fanmi avèk yon timoun ki genyen dabò daprè dyagnostik ke doktè fè, ki gen pwoblèm epilepsi, men sou kote ki gen yon lòt pwoblèm, ki gen yon komòbidite, sa vle di ki gen yon dezyèm twoub newodevlopmantal ki grefe a epilepsi an, e se sa nou te ka rele twoub otistik. E nou di se li gen, nou panse ke gon pwoblèm twoub otistik, se tout ti sekans ke nou sot gade ansanm nan, e nou sot gade, nou wè ke, pa egzanp, e gen nan sa ki gen a wè avèk kesyon devlopman nòmal, gon pwoblèm nan nivo sa, e gen reta langaj, e nou wè gon reta langaj trè serye, pa egzanp, e nan menm anplis de pwoblèm reta langaj la tou, gon fason ke ti pitit la itilize langaj li, ki, daprè tout deskripsyon yo bay de twoub otistik ki koresponn, tèl ke le fèt ke, pa egzanp, jiska prezan a 5 an edmi, li poko ka di apèn, se apèn li ka di manman papa, donk li poko ka fè fraz, men epi anplis, à longueur de journée, li toujou gen de bwi stereyotipe ke l ap fè, ou, ou, l ap fè avèk bouch li, e donk, pou li, se pa egzanp, se youn nan meyè fason pou, e tankou, se yon fason l ap kominike avèk anviwònman l. Men fason sa l kominike avèk anviwònman l lan, se pa yon bagay ki abityèl, ou pa fasil wè timoun ap fè l. Men antouka, se pa yon timoun ki al lekòl, epi pou zafè lekòl la tou se tèt chaje, nou wè kisa sa vle di pou kotidyen, pou dewoulman lavi moun yo, paske paran yo pè. E sifi pou te kòmanse sansibilize nou, kisa sa reprezante ann Ayiti lè yon timoun gen pwoblèm otis, lè yon timoun gen pwoblèm twoub devlopmantal, e tout travay ki rete pou fèt. Donk, si jamè, zanmi oditè e telespektatè Radyo Tele Timoun, sa ta enterese nou pou nou patisipe avèk nou, oubyen pou nou ta temwanye nou menm pa rapò avèk sitiyasyon pa nou, se jis rele nan Radyo Tele Timoun, epi y ap mete nou an kontak avèk moun pou yo mete nou an kontak. Mèsi, mèsi tout moun, e n a wè yon lòt fwa.